kanmenm. Trè prese mwen. Nan non reprezantan nasyonal la, Prezidan Jean Bertrand Aristide, komite egzekitif la ak tout konseye yo, n ap salye nou tout lavalasman. Byenvini nan Fondasyon Doktè Jean Bertrand Aristide. Anpil bagay grav ap pase nan peyi a. Aprè zak sasinay ki fèt sou batonye Pòtoprens la, Mèt Monferrier Dorval, masak ap kontinye fèt nan Bèlè, nan Solino, nan Site Solèy, nan Lasalin ak anpil lòt kote nan peyi a. Tren lanmò a pase chak jou epi se san pitit pèp la k ap kontinye koule san rete depi phtk fin fè dap piyanp sou pouvwa a nan koudeta elektoral. Konsèy elektoral tèt anba enkilpe an kreye a vyole konstitisyon an on lòt fwa ankò e plonje peyi a pi fon toujou nan fè nwa. Mafya nasyonal ak yon sektè nan entènasyonal lan antann yo pou nou òganize yon lòt koudeta elektoral e menm chanje konstitisyon peyi a pou ranplase l pa yon lòt ki deja tou pare san pran dizon pèp la. Sa vle di, yo kontinye deklare tout popilasyon an lagè pou vide plis gaz sou dife diktati a. Volonte pouvwa kriminèl yo ak kolon entènasyonal yo se masakre inosan, teworize pèp la chak jou pi plis pou boule avni nou e antere nou tou vivan. Òganizasyon politik Fanmi Lavalas rete konsekan ak angajman li pran pou fè revandikasyon lejitim majorite pèp la abouti. Seleksyon elektoral se pwazon vyolan pou demokrasi. Tout sektè nan vi nasyonal lan deja eksprime yo klè sou koze sa a. Ke se legliz, ke se sendika, ke se òganizasyon nan sosyete sivil lan, ansanm ak majorite òganizasyon ak pati politik nan peyi a, tout esprime yo nan menm sans la. Devan kriz sa a ki gen plizyè rasin ki plonje byen fon nan istwa a estrikti Leta a, òganizasyon politik Fanmi Lavalas rete makònen ak chwa pèp lan fè pou yon solisyon ki pase pa yon inite istorik, pou yon tranzisyon ki koupe fache ak ansyen sistèm lan sa a k ap toupizi pèp la. Se vre! Salut public! Salut public! Salut public! Salut public! Pèp lan egzije pou kat la rebat. Pèp la ap reklame yon refondasyon Leta. Nan tèt ansanm ak popilasyon an, nan kole zepòl ak tout sektè ki wè klè nan nesesite pou nou chanje mòd Leta piyajè sa a, lè a rive pou nou chavire chodyè a. Jistis pou moun Bèlè yo! Fòk se yon gouvènman sali piblik ki pou akonpaye pèp la sou wout tranzisyon refondasyon Leta. Fanmi Lavalas sèten se pa ni yon nouvo platfòm politik, ni yon lòt fwon politik, ni yon lòt kolektif ou gwoupman politik mas pèp la ap chèche pou l sòti nan twou san fon sa a. Se sèl pèp la ki ka sove pèp la. Se sèl pèp la ki ka sove pèp la. Kidonk, se sèl mobilizasyon pèp la ak tout moun de byen, tout patriyòt konsekan, tout sitwayen onèt, tout pati politik ou gwoupman politik ki chwazi mache ak mas pèp la sou wout tranzisyon an ki ka anfen retire Ayiti nan kalamite sa a. Dechouke ekilpe a! Solisyon an se pa seleksyon elektoral, se mobilizasyon tout nasyon an pou vle pa vle nou debouche prese prese sou tranzisyon an. Moman an rive pou tout sektè nan vi nasyonal la, tout fòs viv peyi a, rasanble fòs yo pou nou tout makònen a mas pèp la pou frennen pwojè diktati kriminèl sa. Batay sa a se yon batay pou rejwenn diyite nou nan yon peyi ki pran wout pwogrè ak devlopman, nan lapè ak patisipasyon tout Ayisyen andedan tankou deyò peyi a. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se Lavalas. Bann malfini zele o, bann kò reken nan dlo, se pou nou sispann bwè san pèp la. Chen anraje o. Nou pare plake chay. Bonswa tout moun, n ap remèsye laprès pale, ekrit, televize e près an liy yo pou prezans nou maten an nan kad pwen de près, pwen de près ke RDNP ap bay sou 2 aktivite. Dabò sou aktivite ke l genyen ki gen arevwa avèk eleksyon entèn nan pati a e answit sou arete ki fòme e bay Konsèy Elektoral la manda. Kòm nou konnen li depi prè de 2 zan, CEN sa a nan tèt RDNP e nou te antann pou ke nou modènize pati a. Sètensi ke dimanch ka pral 3 ok, samdi k ap 3 oktòb 2020 an, ap genyen eleksyon alentèn sou tout peyi a, nan tout komin yo, kote ke manm UTA yo avèk delege yo pral eli reprezantan politik RDNP nan tout komin ki genyen nan peyi a. Pwosesis sa a, l ap kontinye apre sa, lòske moun ki pral eli yo pral genyen yo menm pou yo nonmen, pou yo nonmen direksyon depatmantal pati a. Sa nou te pwomèt se li menm n ap fè. Nou te di ke n ap modènize RDNP. 41 an pli ta, se nan sitiyasyon sa a, se nan faz sa a ke nou rive nan tèt pati a, kote ke tout baz pati a nèt se nan eleksyon ke y ap soti pou yo monte rive jouk kanlè. Nou pral pase a dezyèm pwen jodi a, ki se pozisyon RDNP sou arete ki nonmen manm Konsèy Elektoral Pwovizwa a ansanm ak manda ke yo ba li. Leta ti dife vole a dwe rantre dekrè sou fòmasyon ak manda KEP a. Rassemblement Démocrate Nationaux Progressistes, RDNP, konstate ak lapenn e revòlte jan rejim sa a ap fouraye peyi a nan yon katastwòf ki san parèy. RDNP kwè nan demokrasi. Kidonk, altènans pati politik sou pouvwa a, gras a òganizasyon bon jan eleksyon nan bon kondisyon ki se wout stabilite ak lapè. Rejim sa a pral kouri sou 10 an plis lòt ki te anvan l, totalize 30 an depi y ap kreye tout kondisyon pou yo pa janm mete kanpe sou pye yon konsèy elektoral pèmanan. Manmèl gòch atik tranzitwa 289 nan konstitisyon 1987 la, ki te sipoze itilize yon sèl fwa, dous nan bouch yo. San antant, konsansis ak fòs politik yo e sosyete sivil la, Nou konstate piwèt lougawou kalanklou pou nonmen 22èm Konsèy Elektoral Pwovizwa ki pi mal ak manda pou l òganize referandòm sou konstitisyon an, sa ki vyole atik 284-3 ki di, Toute consultation populaire tendant à modifier la Constitution par voie de référendum est formellement interdite. RDNP, ki se lidè k ap mennen batay pou gen yon lòt konstitisyon, kontan konstate pifò klas politik la, sosyete sivil la, dakò fòk nou rebat kat konstitisyon an pou n soti nan galimatyaka peyi a ap koukouman an. Men, sa sipoze fèt nan kad yon akò politik ou omwens yon laj konsansis. Refòm konstitisyonèl pa ka fèt nan konjonkti sa a andeyò konsansis ant fòs politik, sosyal ak ekonomik peyi a. Ki kou k anba zong egzekitif la lè l te gen majorite nan palman an pou l te fè amandman, li pa t ni tante fè l, ni ankouraje dispozisyon ki te pran pou sa? Èske se pouvwa avi y ap prepare? Desizyon pou manyen manman lwa peyi a, san yon antant politik, dispozisyon klè kou klèwòz nan ki kondisyon sa ap fèt, sitou ak yon pouvwa ki pa gen konfyans klas politik la, sosyete sivil la e popilasyon an yon mannyè jeneral, ap rantre peyi a nan yon toubiyon vyolans nou pa menm kab imajine. Okenn ponpye, menm sa k byen ekipe ak bon jan elikoptè, p ap kab etenn dife k ap limen nan barik poud la, k ap gen pou konsekans destabilize zile a e pa ekstansyon tout rejyon an. RDNP mande Leta ti dife vole a rantre arete abse sou klou sa. Travay pou retabli yon klima sekirite nan jwenn solisyon ak pwoblèm gang yo. Trake gang bandi legal nan tout kan yo. Pasifye peyi a. RDNP ap redi ankò, li ta, men li pa twò ta pou fòs politik yo, sosyete sivil la, fòs viv nasyon an ansanm ak egzekitif la, yo chak sou bò pa yo, mete enterè peyi a devan enterè pati, klan, gwoup, klas ou endividyèl yo, nan ankouraje chita pale ant diferan sektè nan sosyete a pou n rive jwenn yon antant pou soti peyi a nan kriz sa li tonbe depi kèk lane. Chay peyi nou, Ayiti nou, lou, li lou anpil, men li pa fouti pi lou ke fòs nou tout ansanm. Ensemble, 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 jusqu'à la victoire finale, met men, pran desten nou an men. Merci beaucoup. Vyolans ke yo rive jwenn liberasyon 5 polisye ke yo te arete nan kad ankèt Monferrier Dorval la, se pratikman par la vyolans ke yo jwenn liberasyon Jean Pascal Alexandre. On a l'impression que se finalman se sa ki maître mot la nan lapolis la kounye a. Se la violence qui dicte les décisions au niveau de l'institution. Kisa w ka reponn pa rapò avèk kòmantè sa? O nivo rnddh, depi nan mwad fevriye, lè nou wè polisye yo te nan lari, e yo t ap di ke yo gen dwa pou yo fòme sendika, E nou te mande CSPN nan, ki gen nan tèt li premye minis lan, ki se prezidan CSPN, chèf gouvènman, pou yo retire polisye yo nan lari a e pa itilize lafòs kont polisye yo. E natirèlman, nou te tou mande yo pou yo mennen bon jan ankèt sou zak kraze brize ki te fèt nan kapital la, nan Pòtoprens, e pou yo te jwenn enplikasyon polisye oubyen lòt moun, eksetera. Malerezman, sa pa fèt. E sa yo fè, yon lòt fwa ankò, san rapò enspeksyon jeneral lapolis la, e enspeksyon jeneral lapolis te rekòmande pou revoke plizyè polisye. E polisye yo itilize lavyolans, yo reyentegre tout, yo reyentegre yo. E pa laswit, e lè yo fin fòme sendika a, epi se konsa yo vin ap fè reprezay sou yo, e yo vin divize yo, ki vin fè ke jounen jodi a, polisye yo wè yo anfas yon pouvwa ki pa bay okenn valè, pa bay okenn enpòtans, y ap mouri, yo nan ensekirite menm jan avèk popilasyon an, polisye yo pa kapab kwape bandi, paske si y al arete bandi, e bandi sa yo gen relasyon avèk pouvwa, y ap sanksyone, y ap transfere yo. An patan, m ap tou pwofite di ke Jimmy Cherizier tèlman pwisan, li menm rive fè polis, li menm rive fè transfere e sanksyone polisye e ke li gen pwoblèm avèk li. Donk se pa rapò avèk Jimmy Cherizier. E, anben, jisteman, lè Jimmy Cherizier gen yon pwoblèm avèk de polisye, swa li bezwen yo arete li pou sanksyone yo, enben lè sa, il sifi ke li kominike avèk, li di sa avèk Dimitri Herard, Dimitri Herard se chèf CSP, ISGPN, epi polisye sa yo, yo pousuiv yo, yo sanksyone yo. Kiyès ki sanksyone polisye yo? Paske Dimitri Herard. Enspeksyon jeneral lapolis. Bon, li pa, ok, y ap chèche l, li pote plent li menm oubyen m pa konprann? M pa konprann. Ou di m Dimitri. A men, m ap di w, ou menm kòm jounalis, ou p ap janm ka rive konprann sa m ap di w la non. Paske, fè yon moun konprann yon bagay ki. Ki rapò ki genyen ant chèf USGPN nan e enspektè jeneral la? Se chèf USGPN nan ki fè lepon pou Palè Nasyonal avèk Jimmy Cherizier, avèk G9 la. Donk, lè Jimmy Cherizier gen pwoblèm avèk polisye, swa nan Maya oubyen nan Bèlè, li bezwen yo pousuiv yo, transfere yo, enben, sa li fè, li kominike sa avèk Dimitri Herard, epi yo rive fè sa. M ap ba w yon egzanp. E genyen plizyè polisye ke Jimmy Cherizier asasinen, ke G9 la asasinen, se de bagay ki koni. E dènye a, se yon polisye Simo nan Bèlè. Men, pa gen anyen ki fèt. Pou sanksyon yo, Pierre Espérance, ou gen de ka? E wi, nou gen de ka ke nou dokimante nan rnddh, e nou ap prepare yon lèt pou CSPN nan, sou disfonksyonman enspeksyon jeneral lapolis la, e an menm nan lèt la tou ap gen ladan li tou bastonad de vyolasyon sistematik dwa moun ki fèt sou popilasyon an, lè moun yo ap egzèse dwa sivil yo e politik yo. E la ankò, men disfonksyonman enspeksyon jeneral lapolis la. Pa egzanp, nou sonje resamman, sa gen 3 semèn, kote ke nou wè de imaj polisye udmo ki pran yon sitwayen pandan etidyan yo ta, elèv yo ap manifeste nan lari a, e yo pran yon sitwayen, yo mete l nan yon machin, epi yo frape l atè, apre sa yo met pye sou li. Si enspeksyon jeneral lapolis la te fonksyonèl, li pa t disfonksyonèl, imedyatman yo t ap fè yon nòt sòti pou yo di yo louvri yon ankèt. Alò, wi, nou gen, pou m reponn kesyon w lan, nou gen de ka, de ka de polisye ke yo transfere nan Maya, de polisye ki nan prizon akoz jan Babekyou, akoz jan Babekyou, akoz jan Babekyou pwisan. E donk, nou menm nou gen yon lèt avèk anpil detay ke n ap voye nan jou k ap vini yo bay prezidan CSPN nan, premye minis lan, sou eta lapolis la, e jan polis la jounen jodi a prèske kraze pa rapò avèk yon enstitisyon ki ap, bon, ki nan eta ke l ye a. Lè m di nan eta ke l ye a, pandan. Nou swete ke nan lè w pral voye lèt la, l ap yon lèt ki piblik lè sa a. Non, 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 se yon lèt ouvèt, se yon lèt ouvèt. Se pa yon lèt, non, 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 se yon lèt ouvèt ke n ap voye, e se yon lèt piblik. E n ap voye l avan lontan. Se kay ou n ap fin rantre. E donk, avan lontan, lèt la prale. Se yon lèt ki prale. E nan mwa, wi, ale. Mentnan, e la w ap pale de enspeksyon jeneral lapolis, moun ki ap gade enstitisyon sa a kwè ke enspektè jeneral an chèf la oubyen lenstitisyon menm lapolis dè polis, li pèdi dan otorite li lè jisteman yo te fin mande revokasyon 5 polisye ki te enplike nan, 5 ou 6 polisye, m pa sonje chif la egzakteman, ki te enplike, 5. Non, se pa, e pa nan, e pa nan. Monferrier Dorval? Non, non, non. La m ap pale de. Nan ka Monferrier Dorval la. Non, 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 pa nan ka Monferrier Dorval la. La m ap pale de polisye ki te enplike nan tir ki te fèt sou IGPNH e sou DGPNH an fevriye. IGPNH mande revoke yo. Yo fè gwo manifestasyon. Premye minis Jouthe mande pou reyentegre yo san yo pa swiv pwosedi la. Depi lè sa, yo di ke enspeksyon jeneral la pèdi nan otorite li. Kisa w panse pa rapò a sa? Wi, se vre, li pèdi nan otorite li, men an menm tan tou, enspeksyon jeneral la pa t respekte pwosedi yo e nan fason ke li fè rekòmandasyon pou revoke polisye yo. Ou pa kapab fè revoke yon polisye konsa san w pa gen yon ankèt avèk detay sou enplikasyon polisye yo. E donk, epi tou, san w pa tande yo. E nan ka sa a, se yon sèl polisye pami polisye yo te revoke yo, ke yo te tante tande, ou sonje jan sa te pase, se Yanick, wè, e se Yanick yo te tante tande, men odisyon an pa t fèt nan serenite pa rapò avèk lòt polisye ki te vin bay konkou, ki te vin fè bri, men enspeksyon jeneral la, nou menm nou te di yo sa. Nou te di yo konsa ke fè yon ankèt pou fikse responsabilite yo, epi apre sa, pou si gen sanksyon pou pran, pou yo pran. Men sa yo fè, se sou senp yon nòt li fè rekòmandasyon pou revoke polisye, e sa, enspeksyon jeneral pa ka fè sa. Epi kounye la, men premye minis la, ou konnen kijan l fonksyone, e li annik pran desizyon pou dezapwouve ni direktè jeneral lapolis la, e ni minis jistis li, paske ou konnen, pou revoke yon polisye, se sou rapò, premyèman, se sou rekòmandasyon enspeksyon jeneral lapolis la, pou direktè jeneral lapolis la apwouve l, epi apre sa, pou minis jistis la apwouve l. Se 3 etap sa yo ki genyen pou revoke yon polisye. Minis jistis la pa ka revoke yon polisye, ni direktè jeneral lapolis pa ka revoke yon polisye san yon rapò enspeksyon jeneral lapolis la. E donk, se sa k fè mwen di w ke non, alò, non sèlman enspeksyon jeneral lapolis la pèdi tout otorite li, men an menm tan tou, yo rann enspeksyon jeneral lapolis la disfonksyonèl e pa rapò avèk jan tretman ke y ap bay polisye yo, pa gen ankèt. Pa egzanp, yon nan fason pou ta pwoteje polisye yo, si lè yo idantifye de polisye ki nan konivans avèk bandi, pa gen lòt bagay pou fè, se mennen ankèt epi sanksyone yo, paske polisye sa yo ki nan konivans avèk bandi a, yo vin reprezante yon menas, yon danje pou sosyete a epi pou lòt polisye yo. Donk, pa gen sa, epi kounye la, se anachi total, se dezòd, e lè polisye yo wè sa, yo menm, lòt yo, yo fè sa yo vle, yo pran lari a, yo kraze brize, epi yo itilize lafòs, vyolans pou fè revandikasyon yo pase, paske pa genyen yon enspeksyon jeneral lapolis ki fonksyonèl. M ap reprann ankò, depi enstitisyon sa a egziste, se premyè fwa nou wè yon enspeksyon jeneral lapolis ki nan eta sa a. E se enspeksyon jeneral lapolis la, se youn, e li gen yon gwo responsablite nan eta enstitisyon an ye jounen jodi a. Li pa pou kont li non. Le pouvwa egzekitif li ladan l tou wi, gouvènman ladan l wi, direktè jeneral lapolis la li gen yon wòl pa l tou, li gen responsabilite pa l tou wi. Men pa bliye ke motè enstitisyon sa a, e estrikti ki pou pèmèt ke polisye yo an konfyans anndan enstitisyon an, montre ke polisye yo, yo ap pwoteje yo, li pa lòt bagay, se enspeksyon jeneral lapolis la. Mentnan, enspeksyon jeneral lapolis la te gen dwa fè rapò li, epi direktè jeneral lapolis la mete l nan yon tiwa. Li te gen dwa fè rapò li, direktè jeneral lapolis la apwouve, oubyen pou rezon politik, minis jistis la pa avanse. Men, wè, men kanmenm, li fè l, men li pa fè l. Li pa fè l. Yo sèlman sanksyone polisye ki gen pwoblèm avèk Babekyou oubyen di misye misye pa vle wè polisye sa yo. Se sa yo fè. Men, donk, men ki enstitisyon pou genyen, e si pa gen anyen ki fèt nan jou k ap vini yo, e avan lontan, pou CSPN nan redrese sitiyasyon sa a, monchè, m ba nou garanti, pa gen lapolis ankò. E m ap di li, e m panse ke m te di sa nan radyo Magik. Lè y ap pale de Fantom 509, Fantom 509 la, se lapolis la. Fantom 509, yo dèyè prezidan, yo dèyè premye minis lan, yo nan do otorite yo. Pa gon inite nan lapolis la ki pa nan Fantom 509. Donk, sa vle di ke, jodi a, pou rezoud pwoblèm Fantom 509 la, enben, se mete polisye yo an konfyans, se pale avèk inite yo, pale avèk lapolis la, epi kraze G9 la, pou polisye yo kapab pèmèt ke yo ka fè travay yo. Paske polisye yo, yo viktim de jesyon pouvwa fè de lapolis la, de tretman ke pouvwa bay lapolis la, enstitisyon sa a. Wi. Pierre Espérance, lè yon moun ap gade sa k ap pase nan lapolis lan la, se vre ke dènyèman yo, Kanada ajoute yon lòt anvlòp pou finanse aktivite polis nasyonal la, men lè w ap gade reyalite, w ap gade se Fantom 509, w ap gade sitiyasyon ke w ap dekri la, kote ke w di ke se premye fwa ke ou wè nan IGPNH nan sitiyasyon sa, èske nou ka restriktire lapolis lan vre? Èske nou ka fè yon bagay avèk sa polis lan tounen la? E kisa w panse ki sipoze fèt? Mwen menm mwen viv eta polis la te ye an 2001, 2004. Jan polis la te demobilize. E lè Mario Andresol monte nan tèt polis la, li fè sa l kapab, e byen si li te jwenn sipò e gouvènman ki te la, egzekitif ki te la, n ap pale René Préval 2. E donk se te yon polis kote ke w te gen yon polisye, yon ajan 1 nan yon espas 2 mwa, li ki gentan vin enspektè jeneral, ou wè. Sa vle di ke yon senp polisye pa t respekte siperyè yerachik li. Te gen polis la, e te gen pwoblèm. E li te gen pwoblèm e an 2000, an 2000, an 2001, 2004. E sepandan, ou pa t janm, alò, pou, e lè mwen di ou pa t janm gen yon enspeksyon jeneral konsa, sa vle di ke ou pa t janm gen yon enspeksyon jeneral k ap pwoteje bandi, k ap pwoteje polisye ki nan gang, ki nan G9, o detriman rès enstitisyon an. Ou pa t janm wè sa. Ou pa t janm wè yon enspeksyon jeneral lapolis ki disfonksyonèl konsa, ki nan eta ki nan eta ke l ye a. E donk, mwen menm mwen toujou panse e gen ti efò ki ka fèt, men fòk li pa two ta, paske lè n ap gade e sa k ap pase nan e polisye ki ap fè revandikasyon yo pase e nan lari a, nan metòd ke yo itilize a, e n ap pale vyolans, sa pa t janm fèt, fèt o nivo enstitisyon an. Se kòmsi kounye a w ta kapab di ke yon polisye ki ta fè yon bagay ki pa bon, depi li ta jwenn solidarite anpil lòt, li se yon kat blanch pou yo gen pou yo fè tout sa k pa bon e pou yo fè sa yo vle pa rapò avèk lòt moun ki nan enstitisyon an e ki nan gang, ki jwenn pwoteksyon Men ou pa, ou yon ti jan elwanye de kesyon ke Winnie poze a. Ou kwè gon avni avèk polis la nan nivo l ye la kounye a? M pa kwè m elwanye non. Se sa mwen di w wi. Mwen di w 2001, 2004, e nou te jwenn yon enstitisyon ki demobilize, yon enstitisyon ki te politize, epi m vin bay egzanp lè Mario Andresol monte, epi li te jwenn sipò René Préval 2, e gouvènman an, ki vin fè ke polis la te vin reprann li. Donk, mwen di ke fòk yo ale vit, fòk yo aji vit, e si yo aji vit pou yo kraze G9 la, ranfòse polis la, bay l mwayen, epi gon enspeksyon jeneral lapolis ki fonksyonèl, mwen panse ke gen yon ti espwa. Gon ti espwa toujou, gon bagay ki ka fèt. E pa gen anpil espwa non, men gon ti espwa. Men fòk yo aji vit, e paske E mwen te di ke, mwen di ankò, lè y ap pale de Fantom 509, Fantom 509, li nan do prezidan, li nan tout inite yo e nan lapolis la, li nan do premye minis lan, li nan do otorite yo. Sa se yon ankèt ke w mennen, ou jwenn done sa yo, piske jan w ap rakonte l la, la, mwen m te li yon ti nòt ke Fantom yo te voye ki te di menm bagay la, ou prèske sonnen menm jan avè yo. A, byen, mèt la, te m di w, m pa, nou menm nan rnddh, nou p ap di sa nou pa konnen. Ok. E m ap ba w yon egzanp. Ann pran yon egzanp. Yon egzanp. E mwen menm, mwen sonje nan peryòd kanaval la, otorite ap prepare pou yo fè kanaval pandan y ap konstwi stann nan Channmas. E yo tèlman mete yon dispozitif sekirite pou sekirize stann yo. Enben, ki sa k pase? Lè polisye 509 rive Channmas, e te gen plizyè inite nan lapolis la ki t ap sekirize stann yo. Enben, lè polisye yo vin ap kraze brize, tout polisye kwaze ponyèt yo, wi. Ou wè, èske nou menm, nou menm kòm jounalis, nou wè janm lè Fantom 509 nan lari, janm gen afwontman ant polisye avèk Fantom 509? Jamè. Men n'empêche que gen de ajan CIMO ki konn bay gaz, konn bay ti gaz pou ede. Non, SWAT konn debake, konn gen blende, konn gen kouri. M konn wè sa tou. Wi, wi. Lè SWAT debake, CIMO vin bay gaz, ou wè tout bese zam yo, epi youn gade lòt, epi yo vire, y ale. Men mwen di w pa gen afwontman. Pa gen afwontman. Men si te gen afwontman, sa te ka pi grav. Yo gen dwa pa gen afwontman. Se pa swete nou swete gen afwontman, non. Men menm nou di, lè w tande Fantom 509 nan lari a, gen tout kalite polisye, gen tout polisye nan tout inite, e genyen tou polisye ke yo revoke pou move konpòtman ki nan lari a, e genyen tout kalite moun. Men m ap di ankò, m ap reprann pou nou, Fantom 509 se lapolis la. Bon, se lapolis la. Sa ne fait pas honneur à la police aussi. Ah non, jamais, jamais. Ça ne fait pas honneur à la police, mode opératoire, les exactions, etc. Non, ekout, lapolis la li la pou l pwoteje ak sèvi. Lapolis pa ka itilize lavyolans pou yo fè revandikasyon yo pase. Lapolis pa ka nan kraze brize. Depi lapolis nan sa, sa vle di ke se anachi total. Lè sa a nou livre a nou menm. Mwen menm, m ap esplike w reyalite a e sitiyasyon an, men ekout, li inakseptab. Ekout, lavi, moun pa ka itilize lavyolans pou fè revandikasyon yo pase. Donk, e sa li ekstrèmman grav. Mwen menm, m prezante w reyalite a e sitiyasyon an, men an oken ka, nou menm, nou pa kapab, nou p ap janm soutni moun, ankouraje moun oubyen bat bravo pou moun k ap itilize lavyolans, k ap fè moun, e k ap fè menas epi k ap teworize moun nan lari a. E donk, se sa k fè nou di, lè pa egzanp, Fantom 509 nan lari a, nenpòt bagay kapab rive, paske se lapolis menm k ap itilize lavyolans pou fè revandikasyon yo e pase, sa pa janm fèt nan okenn sosyete, nan okenn peyi. Sa yo, li kondanab, li inakseptab. Men kounye la, sa nou di, se bon jan ankèt. Epi kounye a, remete enstitisyon an nan plas li, remete l kote l ye a, se sa ki enpòtan, retire polisye yo nan lari a, e sa ki nan gang yo sanksyone yo, epi kraze, kraze G9 la. Ou pa ka gen yon pouvwa pandan 3 zan, an prèske 4 an, ap alimante bandi nan zam, nan minisyon, ap ba yo lajan, epi y ap plonje polisye, y ap kraze lapolis la, epi ap al ba, men sa l ba ou jounen jodi a. E kiyès ki viktim? Kiyès k ap viktim? Se mwen menm, se ou menm, se sosyete a. Donk, e se sa k fè nou di fòk CSPN nan pran dispozisyon pou l korije bagay sa a rapid, paske polisye pa kapab nan vyolans. Ok. Pierre Espérance, mèsi anpil wi dèske w te disponib pou nou maten.